Hello tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. M swete nou tout anfòm. Bon bagay soup joumou. Jodi a m pote 20 fraz pou nou. 20 fraz angle ki ap ede nou fè pwogrè kèlkeswa kote w ap viv la. Mèsi a tout zanmi ki abòne avè nou. M swete nou bòn ane, meilleurs vœux pou ane 2024 la. Ke Bondye kapab beni nou. Mèsi a tout zanmi ki toujou peze ti bouton kare a, favorites, pou mete videyo yo nan, pou yo save videyo yo, pou yo kapab retounen ladan yo lè yo bezwen. Mèsi a tout zanmi ki peze ti plis la. Depi w wè ti plis la, ou sipoze peze l, sa vle di ou poko abòne. E ti kè a sipoze wouj, ou peze ti kè a, ou fè l wouj. Mèsi pou sipò nou. Mèsi dèske nou toujou gade videyo yo, nou toujou kite ti kòmantè pou fè nou konnen kòman nou renmen travay la. Mwen di Bondye mèsi pou chak moun ki abòne ansanm avèk mwen, pou chak moun ki ap aprann ansanm avèk mwen. Nou gen anpil bagay pou n aprann. An nou kontinye kenbe kontak, an nou kontinye kenbe men nan lamen pou nou avanse pi devan. 20 fraz m pote pou nou jodi a. Nimewo 1, Happy New Year, Peter. Happy New Year, Peter. Happy New Year. Bòn ane, Peter. Bòn ane. Se pa apye nou ye m di non. Non, anpil moun ap di apye nou ye non. Se pa apye nou ye. Se Happy New Year. Bòn ane. Nimewo 2. Did you watch the news lately? Did you watch the news lately? Not really. Èske w gade nouvèl resaman pou wè sa k ap pase? Non. Pa vrèman. Number 3. Did you get vaccinated against the flu? Did you get vaccinated against the flu? No, not yet. Èske ou te vaksinen kont grip la? Non, pa ankò. Number 4. A lot of people are sick at my job. A lot of people are sick at my job. Really? What happened to them? Anpil moun malad nan travay mwen an. Y ap touse. Reyèlman, sa k pase yo menm? Number 5. They all have the flu. Yo tout gripe. This is scary. Sa efreyan. Number 6. If they are sick, they have to stay home. Si yo malad, fò yo ret lakay yo. I guess so. Se sa l ye, wi. Number 7. I need to talk to my supervisor. I need to talk to my supervisor. Why? Mwen bezwen pale ak sipèvizè m nan. Men poukisa? Number 8. I have to go home early. M pral lakay mwen bonè. Where are you going? Ki kote ou prale? Number 9. I have something important to do. I have something important to do. Yon bagay enpòtan pou m fè. Ok. Number 10. I can't wait to go home and relax. I can't wait to go home and relax. M pa ka tann pou m al lakay mwen pou m relax. Be careful out there. It's snowing. Faites attention. Ap fè yon ti snow deyò a. Number 11. I am so happy USCIS approved my sister's application the other day. I am so happy USCIS approved my sister's application the other day. Se pa de kontan m kontan. USCIS apwouve aplikasyon sè m nan lotrejou. Number 12. I booked a flight for her. Mwen fè yon rezèvasyon pou li. Number 13. She's coming to New York this afternoon. L ap vin New York aprèmidi an menm. Number 14. At which airport will she arrive? She will arrive at Kennedy Airport. She will arrive at Kennedy Airport. Nan ki airport l ap ateri? L ap ateri nan Kennedy Airport. Number 15. Which airline did you use to make the reservation? Ki airline ou te itilize pou fè rezèvasyon? Which airline did you use to make the reservation? She will fly aboard JetBlue. She will fly aboard JetBlue. Li ap vwayaje nan JetBlue. Number 16. What is the gate number for JetBlue? What is the gate number? Ki nimewo gate la? Gate number 5. Gate la se gate number 5. Number 17. Let me get ready. I have to pick her up from the airport on time. Number 17. Let me get ready. I have to pick her up from the airport on time. Ban m prepare m paske fò m al pran nan airport la alè. Number 18. I left some Haitian soup joumou for her. Wow. I left some Haitian soup joumou for her. M kite yon ti soup joumou pou li. That's called pumpkin soup in English. Number 19. I hope she enjoys drinking it. M ta swete li enjoy it. And number 20. What I enjoy the most about pumpkin soup, Haitian pumpkin soup, is the oxtail. Sa m pi renmen nan soup ayisyen an, se oxtail la. Mezanmi, bye bye. N a wè yon lòt lè. Kite m enjoy soup joumou, ok? Ok, bye bye. See you next time.